Jodi a, mwen vini avèk yon resèt natirèl pou nou kapab bouste sistèm iminite w. Ou wè te sa, yo rele l te fontezi. Pou prepare te sa, w ap bezwen sitwonèl. Moun ki fè maladi epilepsi ka bwè l. W ap bezwen wozmari. Wozmari, moun ki gen pwoblèm arthritis, li bon pou ou anpil. Ou bezwen manman penba a, ki se fèy kowosòl, ki bon pou tout maladi an jeneral. Lè w ale nan doktè yo di w pral mouri, ou fè kan. Epi l bon pou somèy wi. Fèy kowosòl. Epi ou bezwen gwo ten. Moun ki gen pwoblèm espirasyon, sinizit, ou ka toujou avè l. Lè w fini, w ap pran yon ti siwo myèl ki bon pou tout maladi. Sèl bagay depi yon timoun poko gen depase 1 an, pa ba l bwè l. Gen moun ki te konnen l, gen moun ki pa t konnen l. Kite m salye 2 gwo atis mwen renmen pou ane a. Tony Mix, m te kontan fè rankont avèk ou New York City. Josma chérie, mèsi pou lanmou nou pataje a 2. Kenbe bann nou fò tande. M pral tag nou nan videyo sa. Gen moun ki te konnen l, gen moun ki pa t konnen l. Bonne année à vous tous!